M poze, man. Ou bon, Zo? M konnen m poze. Yo, man, m te ko gon bagay ki trè enpòtan ou fè. Ya, sa k gen? Konnen ti fanm anba a, man, lè m ap pale avè manzè, man. M pa konn si se pawòl yo pa ase, man. Manzè pa vle kanpe pou yon bèk non, frè. Ah, monchè, ou konnen mwen gen bagay yo nan men maten an, men nou pa tchenbe m. Se pou sa m tchenbe w la. Ah, monchè, m pral met bagay nan men w, monchè. Yo, an pasan, man, ou konnen fanm renmen bagay kontrè, man. Kontrè, ya. Wi, konn di lè ou te ka di, ah, cheri, ou bèl anpil, wi. Ou bèl kontrè a. Ou wè lè w pa gen lajan, men ou ka toujou di manzè w gen kòb, men epoutan bagay yo ap fèt. Ah, y ap jere. Monchè. Enben, ok. Ya, ya. Yo. Mwen ap vini la. Met pawòl pou mwen. Ya, ya. Bagay yo papa. Bonswa. Kòman w ye? Cheri, an palan de sa, ou konnen jodi a m pral di w jan ke m renmen w? Vrèman. Ou konnen cheri, ou tèlman bèl ou sanble ak 4 senk. Cheri, ou wè si m te Jezi, m t ap efase tout peche w voye w nan lanfè. Wè, jis pou m moutre w jan ke m renmen w, m vle chante pou w cheri. Pral gen zen. Kote gen lanmò, se la m vle mete w. Kote gen dife, se la m vle mete w. Kote gen tristès, se la m vle mete w. Cheri, si se pou lanmou, se la m vle mete w. Oh, gad jan ti gason frekan. Ou jwenn ak pran wout bò kote li se vye koze vin di sa m pa fout on kalòt. What? Se kote pou di m se kontra. Baba!